Mèt la, silvouplè, ki remèd ki fè moun kite pipi nan kabann? E pouki chache mwen poze kesyon sa, Ti Ben? Ou wè figi m make doktè? Non, mwen pa di w sa pou anyen non. Men, gen yon moun ki di m konsa, se a 25 an ou te kite pipi nan kabann. Ebyen si se pou sa mèt la poko kite pise. Paske depi lè l antre a m wè isi a santi pipi. Mèt la, ou mèt vin konsilte lakay la wi, papa m e veterinè. Timoun sa yo menm bann nen frèt. Nou pa konn on bagay epi nap pale ladanl. Mwen menm pat janm kite pise a 25 ans. Epi yo koke yo mètdam. Mwen depi lèm gen 24 ans 9 mwa edmi, mwen kite pipi nan kabann. Non non gadon sezisman. Ebyen mèt la, si se vre sa w di a, kòman w fè santi pise pi mal ke kwen dèyè kay ka malerèz? Non Love se pa vre, si w wè m santi pipi, se paske maten an madanm mwen te lage chemiz mwen an nan yon vaz pipi. Men nou debòde men. Oh la la, men ou kochon, kòman w fè respire, jan m konnen pipi fanm makawon, monchè, al netwaye kò w tande mèt la, malpwòp. A timoun, timoun ooh! Timoun e bon ti bèt wi. Ey jèn fi kontwole w, ti manman grennen pwent, nou pa wè se pou byen nou m fè sa? Si m te rete nan lave chemiz lan maten an, mwen t ap tèlman an reta, menm kou a m pa t ap gentan fè. Oh, gad lavi. Monchè mèt la, ban m tèt mwen. Ou fè 24 an 9 mwa edmi ap dòmi nan yon kabann plen pipi, menm si w ta benyen avèk yon doum dlo, yon kès savon, rad sou ou ap toujou santi pipi menm jan avèk fouk kabrit wi. Oh! E kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li! Ok timoun, trèv de bavadaj, paske m wè si m rete koute nou, n ap fè m fou isi a. Kòm mwen tande pral gen yon fèt la chawa pete, bikini, panta, soutyen gòj, 100 fouk, eksetera era. Ban m dat la non pou m ka vin enjoy mwen, m anvi fè yon pòdi. E sa w bezwen konnen, nou pa envite w non. Ou bezwen vin grennen pise anwo elèv yo mèt la, pisannit.